Lontan, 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 gason te konn pran plezi. Se te yon fyète. Lè madanm yon nèg byen prezante, byen teke. Sèjousi, sèjousi, m pa janm bliye sa, m te Nouyòk, m tande de mesye k ap fè konvèsasyon. De jèn gason k ap fè konvèsasyon. Epi m tande youn di lòt la, gon gradyasyon Queensboro. Li di misye, ki gradyasyon? Ah, papa, misye di gon gradyasyon nursing, papa. Eh, misye di, sa w pral fè? Misye di, m pral pake machin mwen devan kolèj la, devan auditorium nan. Li di misye, men sa w pral fè lè w pake machin nan? Li di, m ap tann yon grenn. Misye di, sa w pral? Misye di, ou pa konprann. Depi l abiye an blan, m bon. Donk, lontan, mesye te konn pran plezi yo pou y ap teke madanm yo. Kounye a, se yon afè de gason pa al travay, k ap mache avèk pantalon anba kè yo, pwent soulye yo tankou yon epe, tankou yon ponya. Yo p ap travay, epi y ap chache yon. M gon sèl pawòl pou mesye sa yo, shame on you. On gason k pa dakò travay, k ap chache on fi ki pou teke l, shame on you. Ou se yon nèg si te gen lalwa ki te pèmèt sa, yo ta dwe arete w kòm nèg k ap deranje lasosyete.